Daprè anpil enfòmasyon ki arive jwenn nou la, yo fè n konnen Caricom deja sou tèritwa Ayiti a, èske se pou l vin nome Guy Philippe? Men anpil moun di wi se pou yo vin nome Guy Philippe pase popilasyon an di yo pa bezwen lòt moun, bandi yo di yo pa bezwen lòt moun, tankou nèg yo vini la pou yo kapab mete Guy Philippe. Men n pa konnen si nèg yo pral arive ban nou kou trèt, se sa fè n ap di w rete konekte pou n ba w tout detay sou dosye sa. Pase tout kondisyon te gentan fin reyini pou nèg yo ta just vini sèlman pou yo vin plase Guy Philippe an tèt peyi a avèk 2 lòt manb ki prè pou sa. Men nèg yo te tèlman ap fè kout tou mal taye, aprè Moïse Jean Charles fin voye lidè pa l ale, nou poko konn si se pa kèk kou mal konprann nèg yo vin ban nou la, èske se pa an pretèks yo pran yo vin di kò a ke se Guy Philippe yo vle nome, epi aprè sa pou yo ka toujou jwenn okazyon pou yo plase koulèv 7 tèt yo ankò, e depi l fin plase la, nou mele pi rèd, nou pap ka fè anyen ankò, n ap oblije ret avèk li. Ebyen zanmi entènot, nou se zye w ak zòrèy ou, nou toujou di w sa, ou menm ki vle rete enfòme de tout sa k ap pase, rete konekte avèk nou. Ebyen zanmi entènot, nou pap twò kenbe w byen rapid, nou pral travèse pou n al fè w tande kòman Caricom arive ateri Ayiti, se dosye zanmi entènot ki pi cho lan moman. Èske n ap rete avèk menm kò gwoup Ariel Henry yo? Kòm yon sèl bagay m ap di, si ke nèg yo chwazi chanje Ariel Henry yo mete yon koulèv lòt koulèv 7 tèt m panse André Michel pa sipoze ladan l. Antouka nou poko konnen zanmi entènot, se swiv n ap swiv pou jan n di w li a, paske anpil rimè ap kouri ke se Guy Philippe nèg yo vin plase lan tèt peyi a. M ta swete sa. Enben zanmi entènot, nou gen son nou gen imaj nou menm, bagay yo vrèman konplike. Kote Babekyou zanmi entènot kontinye fè gwo deklarasyon avèk yon seri de gwo boujwa k ap ba l, k ap entimide l, k ap di y ap manje misye avan mwa a fini. Enben Babekyou menm pa pran lan presyon, li stil rete lan li menm e l te deklare sa deja, èvè jan l ap mouri, kit yo arete l kit li mouri, depi se nèg ak zam ou ye, yo pa gen lòt chwa avè w se elimine w ou dimwens arete w. Men Babekyou di li prè pou tout sa k vini an men li menm li pa pral nan men lapolis lan peyi kouwonpi sa, li prefere mouri anba bal ke li mouri nan men lapolis. E l deklare lapolis p ap pran l e bal pa fouti antre sou li fasil. Bagay yo konplike, nèg sa yo n konnen se po cha blende yo genyen, nèg sa yo pa fasil pran nan bal vrèman. A lèd de mistik lan nèg sa yo kwè lan li anpil e nou yo toujou di nou sa, lan sa w kwè a se li l ye, ebyen nèg sa yo toujou ap fredone dyab yo. Ebyen zanmi entènot, nou pral envite w gade avèk nou, tande avèk nou jan ke n te di w li a, paske bagay yo vrèman konplike pou Caricom ansanm avèk Guy Philippe e lòt koulèv 7 tèt yo ki te gentan prè yo. Bagay yo vrèman egzajere lan moman la, aprè Moïse Jean Charles fin touye lit la nèt. Men Moïse Jean Charles la tèlman rize, le 18 Moïse Jean Charles fin voye rapò pa l la ale, epi aprè sa l pa wont, li vin nan medya yo l ap kritike Caricom, bagay sa ki bay plis pwoblèm, e sa ki fè yo plis pa kapab padone Moy èvè jan, paske li twò trèt. Sa se ta depase ka grav pou fason ke li fè l la. Depi lè a n ap wè n pa twò wè misye sou beton ankò pase depi nèg Viv Ansanm yo jwenn misye, y ap pran misye pou y al bay misye sa l merite a. Pa bliye nèg Viv Ansanm sa yo depi yo pran yon moun, depi w trèt yo, yo pa gen ni 2 ni 3 bagay y al fè avè w, se antre avèk ou lan yon bout chanm, mete w toutouni, rale baton yo pou tout timoun ap bat ou tankou se yon ti bebe. Paske ou trayi batay yo a. Yo toujou di w sa, trayi la, mouri la. Enben zanmi entènot, ann al tande koze. Kòman w imajine le 13, Moy bay yon konferans. Li salanbe Caricom. Alòske le 18, lèt Moy gentan kouche nan Caricom par le biais de premye minis Barbad la. Le 18, alòske le 19, Moy al bay yon konferans de près pou l denonse Caricom, pou l denonse pwojè 7 tèt la ke l di l pa ladan l, kafe a gen ma. Lè w fè sa, bon, militan k ap swiv ou ki dakò avè w, men gen anpil militan tou ki wè koub la lè w fè l, yo santi yo diminye. Paske m ap swiv militan yo, lè Moy di, poukisa moun yo bat bravo? Lè Moy di, n ap kraze peyi a, n ap refè l. Paske nou gen yon pratik kraze, depi w di kraze, moun yo renmen kraze. Nou pran tan pou n konstwi, men n kraze yon ti moman. Lè moun yo di, wi bravo epi yo aplodi jiskobou. Paske w di yo kraze, yo renmen kraze a. Sa di, lè w gen diskou sa a, epi le 18 ou gentan ekri, epi w fè je w chèch le 19, ou vin bay yon konferans pou di w rejte d'un revers de main pwojè konsèy prezidansyèl la, ou pa ladan l, ou pa ladan l, ou pa ladan l. Alòske le 19, le 20, non reprezantan w sòti. Men mezanmi, menm si yon nèg renmen w jan l renmen w, fòk li di w sa a pa bon. Se sa sèlman m denonse. M pa gen pwoblèm mwen wè nan caricom non. Se politik k ap fèt. Men si w fin dakò, ou prezante n yon pwojè. Ou di n men kiyès ou chwazi. Ou gon, epi w sèmante le ou la fason w ap enstale konsèy pa w la. Epi ba w fon koub 180 degre. W ap fè aksidan mon ami. Mwen menm, kòm fòmatè an prevansyon woutyè, lè m rive nan yon koub, premye sa m di elèv mwen, enfo, ti, pou etidyan yo, premye sa m di postilan pou l fè, se ralentir. Paske nan koub la, gen yon fòs ki la. Se fòs santrifij ki gen tandans pou rale veyikil lan a leksteryè di viraj. Donk, je dwa ralentir. Lè w fè koub sa kòm sitwayen k ap swiv ou, se nòmal pou m denonse l. Se pa paske yon pwoblèm pèsonèl avè w. M pa gen pwoblèm ke w al nan caricom. Men fè l pwòp, fè l klè. Bon, bagay la anba men w epi w ap plede pou li. Sa vle di kisa? Sa pwouve ke w abitye bay kou, men yo pa janm ka kenbe w ak fasilite. Kòm caricom nan gen plis transparans ladan l, finalman w pa gen lechwa, w parèt tout kò w. Fò moun ka dakò sa. Tande byen, fò moun ka dakò sa. Se pa kont nou gen avè w paske n di sa. Èske w konprann? Mèsi, Jean Saint Martin. Donk, se pa kont ke n gen lè n di sa. Men se paske nou manke konprann. Paske anpil nan nou, ban m ba w egzanp. Gade foto sa avè m sou ekran. Gon lè m te lage l. Ou wè imaj sa yo? Se imaj ke mwen te pran depi otèl Le Flamboyant a lepòk Fopak. Gad, men Assad. Mezanmi, gad ti Assad. Men ti Assad. Gade tèt Assad, mesye. Gade Assad. Tande byen wi. Gade Assad, ti tèt ki penyen chou wi, men Assad. Moman sa yo pa egzanp. E se mo e menm bagay n ap fè jodi a wi k kraze mouvman sa a w ap gade sou tab la la. Si w pa t konn mouvman sa yo, kidonk ou potko konn politik la lè l t ap fèt, lè l t ap brase avèk nèg sa yo non. Imaj sa yo m pran yo, se nan otèl Le Flamboyant m pran yo, nan kad yon mouvman, yon chita pale, yon brase lide ki t ap fèt avèk Fopak wi. Se yon òganizasyon ki te gen anpil fòs wi alepòk. Tout mouvman mobilizasyon t ap fèt alepòk kont phtk, li pa ka pa pase pa Fopak non. Fòs patriyotik pou respè konstitisyon an. Ebyen se menm mouvman grenn 5 sa t kraze Fopak wi. Tout nèg bezwen se yo. Tout nèg bezwen se li.